90% moun ki pastè nan peyi a se moun sòt, moun egare. Men yon prèt katolik se yon nèg ki fòme. Men ki fòme a tit esklav a talan. Ki pa ka kanpe devan lepap pou l di l vouzan. Ban m di w yon ti bagay. N ap pale de alyenasyon. Èske alyenasyon an tou li ta vle di ke yo prive m tou de libète m, de fason ke m ap panse? Menm nan aksyon m, mwen alyene. Èske tout sa yo tou li fè pati? E menm jan nou gen vodou an la epi nou di bon m remèt blan li. Ban m eksplike w. Lè w alyene, anpil bagay ou konprann. Ban nou egzanp yon moun ki temwen Jewova. Yon moun ki temwen Jewova, se yon moun ki alyene jiskozo. Si l gen pitit li ap mouri, doktrin temwen Jewova pa pèmèt ke l bay pitit li san. Menm si pou l sove l, li dwe mouri pou Jewova. E ki pa nan kilti pa l la. Si nou pran yon pwotestan, jodi a, gen yon pakèt bagay pwotestan an pa fè sou je moun, byenke pwotestan li menm li regle tout afè l nan nwit. Se gwoup moun ki pi mafya ki genyen nan relijyon. Sèl moun pou pa fè konfyans, pwotestan. Depi w wè pwotestan yon kote, ou mèt konnen mafya ki la. Paske tout sa l pa fè lajounen, l fè l nan nwit. Se mwen tou gran, mwen t pou di w. Tout sa w wè yo pa fè lajounen, yo fè l nan nwit. Ou jwenn anpil pwotestan k vin kote w. Mwen menm, si pwotestan pa vin lakay mwen, m fèmen badji a. Paske si w mande yon pwotestan 100 000 dola, li p ap nan plen avè w. L kouri ba ou l pou moun pa gentan konn afè l. Si pwotestan pa vini, pa gen badji. Paske yo menm depi yo parèt, lè yon pastè malad, distans pou trete li. Se si w t ap fè 7 jou tretman, l di w, kouri ban w maji cho nan 1 jou, epi pou moun pa gentan konn afè m di e lopital m te Bènamiz. Pwotestan li menm, li genyen plas li. Nan sans sa a. Men mwen menm m ap di w konsa, dènye ane m p ap travay pou nou ankò. Nou mèt vini m p ap travay pou nou sa, m tou di nou sa. Depi e pwotestan w ye, al chache lòt ougan travay pou mwen. Mwen menm, mwen pran yon desizyon pèsonèlman pou m kenbe vodou a avèk moun ki vle fè vodou. Ban m di w, istwa a rakonte ke granmoun lontan te plis mefyan. Sa vle di yon granmoun lontan pa t ap janm pran yon blan pou yo inisye li nan vodou ayisyen. Kòmsi kounye a moun yo inisye anpil blan nan vodou, èske daprè ou sa ka gen gwo konsekans sou vodou ayisyen an? Jodi a, se pa ti kòb non CIA ak FBI ap depanse pou yo ta konbat mouvman zonbifikasyon an.